Ye, a di kote w ye a, ou pa an Ayiti non. Ou konnen jounalis ou renmen verite w bay. Depi jounalis ou bay verite, sa k verite w bay li. An chita voye moute, voye moute, voye moute. Epi ki bò n ye la n ye, epi n ap chita, n ap mache voye moute. M te gentan konnen Vilaj de Dye ak Ravin nou t ap pran yon plan pou n atake yo. Ou wè gen bal k ap tire la? Ayè tèt frèt m tèt frèt la. M gentan sot deplwaye la bay. M sot di yo bonjou, yo pa menm tann mwen mande yo kòman yo ye. M di yo bonjou, yo pa tann mwen di yo kòman yo ye, kijan matant yo ye, kijan grann yo ye non. Yo gentan ale. Ebyen Radyo Karayib voye yon lòt dwòn. Bob C, voye yon lòt dwòn tande. Ratè. Ou ka panse e Vladimir Poutine nou ye n ap fè, nou pral fè 15 20 tan bagay. Nou mèt fè frekan n ap fè a pou yon ti bout tan. Frekan n ap fè a, fè l pou yon ti bout tan. Tout kote ap bay pwoblèm ok. Bagay gen pwoblèm k ap bay. Ou wè sa m di w la en. Gen pwoblèm k ap bay, sa vle di e Vilaj de Dye. Ki bò n pase n t atake polisyè sa? Ki bò n te sot nan lari, n atake polis la? An polis yo vin antre anndan vilaj yè, e pou n te kite yo touye nou, lè sa n pa t atake polis. Enben ok. Enben, nou la toujou, menm sa talè menm. Men kisa ki koz batay sa yo? M pa konn anyen non. E gade m gade m wè chak ap atake m. Pandan m poste devan vilaj la, m ap bo ti babankou, bagay. E gade m gade m wè de chak pot boure sou mwen. M ap swiv yo. M ap swiv yo. Bon e gade m gade m wè gaz y ap mache bay. Yo pa tire anvan non, y ap mache bay gaz, y ap mache bay gaz. Ou wè kounye a gen moun ki mouri? Antouka sa m ap di nou, plen ti bebe toujou. Nou mèt vin touye rès yo toujou wi. Nou mèt vin touye rès yo. Antouka, ou konnen God la pi fò. M pa gon nèg ki mouri, m pa gon nèg ki pran bal. Kòm m tande sou rezo sosyo y ap di m gen nèg ki pran lanmè, pwason, yo gentan tounen pwason. Epi m gen nèg ki pran bal, m gen nèg ki bagay, m pa gen nèg ki gen anyen. Ok, e sèl sa m t ap di. Gen de pawòl m pap, gen de pawòl kòmsi m p ap repete pou m al pyeje kòmsi yon seri de bagay. Ya, di m pale pou 5 segonn. Vwala, zanmi entènot Adikte Près yo, ou sou Adikte Près, youn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan minit ke n ap pale la. Nou aktyèlman la anndan Vilaj de Dye. La n t ap gade Izo, Izo chèf 5 segond, li menm ki t ap pale avèk laprès, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante anndan Vilaj de Dye. E zanmi ki t ap mande m èske m pa ka avanse a, men m avanse tande, menm nan reyalite a kounye a. Ou wè materyèl yo? Bagay, bagay serye, bon bagay. Kidonk se konsa sitiyasyon an li menm li twouve anndan Vilaj de Dye kote nou ye la. Zanmi entènot, rete branche avèk Adikte Près, o moman opòten n ap kapab toujou tounen pou n kapab pote plis enfòmasyon pou ou. Mèsi. Operasyon, sa w ka di nou de sa? Bon, kisa m ka di de sa? Yon operasyon, se yon operasyon. Pou ki rezon? Paske m wè nèg yo vini e tire yo tonbe tire, m panse lè operasyon ap fèt, fò pye w atè epi tou pou fè sa w ap fè a la, paske sa e pa yon operasyon, se jis yon menas kòm a la gè. A la gè, kòm jan minis lan te di l lan, epi m panse se yon bagay konsa l ye. Men nou aprann ke genyen moun ki mouri, gen bakolodè kraze kay, kòman sa ye? Wi, gen timoun ki mouri, gen granmoun ki mouri tou, gen elèv lekòl ki blese tou. Men ou konnen, lapolis entèvni san preparasyon, san anyen. M panse nan moman m te nan kabann, si e mwen yo te vin dèyè, m panse nan moman yo t ap jwenn mwen, paske m te nan kabann vè 6 è di maten lè yo te antre a. Se paske yo pa t prepare tou ki fè se inosan k viktim. Men Manno, yè minis lan di konsa ke bandi yo men prepare kò yo, sa bon se pa yo, men maten an la nou wè operasyon an fèt, ou menm kòman ou konprann sa, kisa w ka di n de sa an laj? Bon, kòm li toujou di prepare nou menm nou gon bagay nou toujou prepare nou menm. Bon, nou menm lè l te di sa nou te gentan prepare avan l te di sa. Men kounye a la ki repons Manno konte bay? Bon, ki repons? M panse e pa premye minis lan ki prè pou fè entèvansyon sa yo, e minis jistis epi chèf se chèf de lapolis la m panse ki prè pou fè de bagay. M panse deklarasyon nèg sa yo n ap tann. Paske nan moman nou menm nan vilaj la la nou poze malgre yo vle retounen bagay la avè nou menm toujou. Tanm, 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 m pèdi kontak talè. Siyal, ou gen pwoblèm tou? Yeah, malgre nou, malgre, kòman, waw, mwen menm bliye kesyon te poze m nan, mèt repoze m wi mèt. Ok, pou kounye a la, èske moun ka pase sou Bisantnè alèz san pwoblèm? Bon, moun te toujou ka pase sou Bisantnè a depi apre nou te chwazi fè lapè nou menm. Nou panse Misye, m la, m la, m la. sèl lè cha a reprezante sou Bisantnè a, li vin yon jan difikilte pou moun sikile sou. Manno m wè yo toujou deyò a wi, y ap fè va e vyen e y ap monte desann, men si yo rantre nan vilaj la ankò la, Kisa w konte fè? Non, ebyen, nou te gentan di l deja, y a la guerre. Nou gentan, yon moun ki, ou fo pou viv an pè, fò w fè gè. M panse si nou bezwen lapè nou, fòk nou tout prepare nou pou nou goumen, jan nou di l lan, sa k ap mouri mouri, sa k ap viv viv, enpi. Manno, m wè yon dwòn ou te voye ban mwen talè a, yon dwòn m wè, ki dwòn li ye? Dwòn Karayib, m panse. Non men, jan m wè, jan m wè logo a ekri a, se pa nou ki ekri l avèk fet? Se pa nou ki ekri l, m panse Karayib li idantifye tèt li, sa se pou Karayib li ye. Ki mesaj Manno gen pou moun twazyèm nan avèk moun k ap fè sid kapital la? Bon, m panse moun twazyèm nan just rete vijilan paske premye minis lan fè yon deklarasyon nou pa konn sa l vle di jiskaprezan. Jis rete vijilan epi rete konfyan tou. Nou panse nou menm nou prè pou lapè jan n te toujou konn di l lan, men nou pa konnen si gè ap toujou kontinye kòm jan minis lan di l lan, men nou menm nou prè pou lapè nan tout sa. Men te gon operasyon k fèt ane pase konsa Manno, men yo fè l ane sa menm jan. Kisa k ta dèyè tout bagay sa yo k fè y ap atake nou konsa? Bon, m panse depi ane a pral chanje enpi eleksyon pral rive tou, kòm nou pa ko konn sa, de sa m panse gen destabilizasyon nèg yo bezwen fè. M panse sa k fè nèg la gen dwa vize Vilaj de Dye paske depi aprè nou te fin fè lapè, m panse tout bagay retounen nan plas yo, tout sikilasyon ap sikile, tout bagay ap fonksyone nan twazyèm nan. M pa wè poukisa lagè a vin deklare la ankò. Men te gen ranfò, te gen ranfò, kòm nou konnen se alye G9. Bon, nou, te m mèt di w, lè nou di ranfò, nou ranfò tèt nou e pandansetan tou, pafwa nou pa ka kontwole, paske pafwa yon zanmi vin wè nou, si gè a pete l la, li oblije. Li oblije goumen tou, men e pa plis yon ranfò ke nou rele, men m panse depi nèg la la avè nou, l ap goumen. M panse si n ta gen yon pwoblèm tou, nou gen lòt zanmi nou ki sot Gran Ravin, k ap desann an bourik vin fè tout bagay. Manno, men daprè enfòmasyon yo fè kwè se paske nou te antre nan jis yo ki fè yo atake nou, èske kisa w ka di nou sa? Bon, m panse antre nan jis yo a, Si e pou sa, m panse pito yo ta pale avè nou ke yo vin detwi nou pou ki rezon, paske nou menm nou gen dwa pa genyen mwayen de travay, si yon bagay la, li gen dwa si l voye yon mwayen vini pou nou menm, paske nou menm pa gen de zak nou pa fè yo ankò, paske lè n te konn fè yo nou pa t konn adrese yo. Se nòmal pou yo tout ta rejwenn avè nou jis pou yo bay mèt di moun sa yo si yo pa bay yo konte nan ensekirite a tou. Men Manno, gen moun. Sak pase machin Izo a? Sak pase l? Bon, m panse machin Izo a te kanpe bò lakay li. Bon, nèg yo voye bal sou li. Manno, gen moun ki di ke se pa rapò avèk madan Dimitri Herard ki te nan vilaj la, li te kidnape l. E se la, e la te ye vre, menm mwen di konsa ke e lè l prale nou kriye. E te ou menm? Yo, bon, kòm ok. Dam lan la so nou pat konnen men son dam depi w bò kote l m panse wap jwenn plezi w moun ki abitye avè l plis men kanmenm nou te trè apresye. Sa di ke nou jwenn plezi. Yeah nou jwenn plezi lakay paske l fè nou ri jis se tankou l te lakay li. Dènye mesaj Manno. Dènye mesaj ou. Yeah bon dènye mesaj mwen m panse pou cha sa yo ta deplase epi pou sikilasyon bis Santnè a repran jan l te konn abitye fè deja pou tout bagay retounen nan plas yo paske nou menm nou ret nan silans nou. Gen moun ki di èske se Manno k ap pale avè l? Se Manno k ap pale la a? Men e Manno l ye. Yon moun ki konn Manno byen. Wi Suzo! Wi, avan w ale, Manno, èske w rekonèt ke yo pran twazyèm chèf vilaj lan, jan moun yo ap di lan, te rele Maf? Maf, Maf, wi, m aprann sa, m wè sa sou rezo sosyo yo. Wi, yo pran Maf. Maf te konn sikile avèk, te konn fonksyone avè nou, kòm nou konnen. Bon, Maf te gon epòk, m mèt di w, te gon epòk, non misye pa t tèlman briye, se te Manno Izo, men pa t janm Manno Izo l te alepòk, se te Maf li te ye. Manno, Manno, gon radyo la, ki se Maten Karayib ki di ke, talè a la nan emisyon yo, nou pral atake Karayib. E vre? Nou pa pral atake Karayib paske nou panse, nou pa pral atake. Sa e deklarasyon jankou Jean Bob se konn pale, enpi pou dwòn nan e dwòn Karayib, malgre dwòn nou konnen gen dwa e travay radyo a l ap fè. Men m gen pou m al pale a nèg yo la, m poko pale avè yo, m poko rele Izo pou m di Izo kijan n ap fè bagay yo. Men m panse travay la prèske t ap fèt, ki fè dwòn nan te anlè a, men nou pa t panse sa, nou te desann li kanmenm. Nou prè pou n remèt Mazi dwòn nan? Eben, imaj nouvo pi chè ke. Enfòmasyon ta fè kwè Izo, lapolis ta gen, ta vle mete separatè yo sou Bisantnè a, se ki pozisyon pa nou? Bon, m panse separatè a, nou menm, nou pa prèske konn soti. M panse lè te gen, kounye a la ou ka jwenn nou nan lari, lè te gen separatè a, nou pa t ka soti menm. Separatè a e byen l te fè nou, paske nan kounye a w ap wè gen nan nou k pa la ki mouri depi apre separatè fin retire epi. Vwala, mèsi Manno. Ebyen ok, mèsi anpil. Vwala, vwala, se te Manno. Leve mayo nou. Leve mayo nou. Wi. Kontinye bat. M ap mande w leve mayo silvouplè. Kontinye bat. Non, men tande, gen ki soti bonè, gen ki soti bonè, men gen ki al lekòl, sitou moun lavil yo, premye machin se bonè y al lavil. Ok, men yo pran fese moun sa yo monte yo, anpil ti bal la, m panse y ap kouri, y ap kouri. Paske gen enfòmasyon ki fè kwè ke mesye nan lavil la yo atè, yo atè, yo atè, e y ap desann, men la, kote nou ye la. Paske gen enfòmasyon ki fè kwè ke mesye nan lavil la yo atè, yo atè, yo atè, e y ap desann, men la, kote nou ye la. Tande yo. Bal. Bal. PDG. Alo? Wi, wi, wi. Vilaj, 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 vilaj. Vwala, la, nou nan nivo. Oh, nèg yo wè nou. Anndan ap tire pou nou ka. Vwala, n ap eseye fè fòs pou nou nan Vilaj de Dye. Nou rive bò teyat la. Mesye polisye yo, yo tire bal. Divèsyon. Yo tire. La, nou devan teyat la. E pandan n ap desann pou nou antre nan Vilaj de Dye, polisye yo tire, polisye yo tire la. Fò n di nou nan mitan lari a la, PDG. Nou nan mitan lari a. Mitan lari a nou ye la. N ap eseye pou nou si n antre. Nou prèske devan bèl antre a. Polisye yo ki tire. Wi, devan teyat. Polisye yo tire. Polisye yo tire. Alò, ann di, yo pa tire sou nou, men nou prèske rive kote yo a. Polisye yo tire anlè. Polisye yo tire anlè. Polisye yo ki tire anlè e pou anpeche nou desann. Men la, nou twouve nou nan mitan lari a. Mitan lari a, nou toujou la, e tout jounalis yo. Nou kanpe la, e nou t ap eseye fè fòsin pou nou desann, men mesye yo, mesye pete bal, mesye pete bal. E se yon machin blende, e de koulè krèm. E nou poko ka idantifye l, nou poko ka wè nimewo li, nou poko ka wè nimewo l, men mesye yo, yo menm ki tire, e nou wè e van bal yo, avèk dife bal yo, e yo kanpe nan desann, e pou, ann di pito, yo kanpe nan mitan lari a, nan bèl antre a, bèl antre Vilaj de Dye a. E mesye ki tire la, jounalis yo oblije bese. E èske se yon fason pou nou pa rive? E nou pa konnen, men fò n di gen lòt moun ki pase, lòt moun ki pase e ki rantre anndan vilaj la. Alo, alo studio? Alo studio? Alo studio? Wi, wi, wi studio, m la, m la. M la, m la, m la. Mesye kontinye ap tire. Tande, tande, tande. Nou tou pre la. Nou tou pre la. Nou tou pre. Nou kanpe anfas blende a. Anfas blende a. E Pandan n ap desann, ale, si w pa ka rete, ale. Yo kontinye ap tire toujou. Kontinye ap tire toujou. Fon ti rete la ankò mwen. Ou ka ale, frè. Nou devan teyat la. Sou sòt ou ka ale. Se nou menm sèlman jounalis ki kanpe. Aprè w gen yon lòt nèg la devan la, mesye yo. Wi, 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 wi. E m ta konseye Jimmy e rete kote li ye. Rete anndan kote li ye, paske yo rantre, petèt lè n antre, yo ka soti avè l. Paske pandan l anndan la kounye a la, e l ap difisil, e l ap difisil pou nèg yo konn se jounalis li ye, paske ou konnen se operasyon, li ka pase pami lafoul. Pase pami lafoul. Kidonk, e men fò m di, gen videyo ki jwenn mwen la, dwòn nan, alo Chichi? N ap di l klè, n ap di l klè. E genyen e Manno ki voye e videyo dwòn nan ba nou. Dwòn nan make RTVC. RTVC. Ok, dwòn nan, maten an, gen yon yo ki ban enfòmasyon an, nou poko wè l. Ebyen, e talè a la, Manno ki voye dwòn nan make RTVC. Ban nou estati l. E tande, tande, tande a. Wi, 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 studio. Talè, tanmen, tanmen, konn nèg yo fas avè m la. Talè, wi. Pa gen lòt telefòn, pran telefòn ki menm sou liy nan. Menm sou liy nan. Pran telefòn, menm sou liy nan. Poko gen replik de mesye Vilaj yo. Se toujou blende an li menm. Men fò m di, mwen mete videyo moun nan sou Se blende a li menm ki toujou ap tire nan minit ke n ap pale an la sou mesye Vilaj yo. Pi gwo chèf kote yo enfòmasyon an, nèg yo ap chache pou yo wè si ya e an di idantifye mwen, men mesye pa fèmen, kite m sou liy nan, pran Jimmy sou lòt telefòn. M la, m la. Se menm sa ka gen de pwoblèm. Swa l sou oubyen l avèk. Bon, ki demach estrateji n ap fè la kounye a? Donk la n ap tann anba, n ap tann. Paske non sèlman nou gen de nèg ki antre, Gen 3 jounalis anndan, wi, gen youn anndan tou. Gen 3 jounalis anndan. Ok. Nèg yo di nou pa avanse non. Non, se pa nèg yo bloke, se cha. Sa konn sa l fè a li menm. Paske nou menm fò nou al gade sa k fèt. Si n antre tou, nou gen dwa gen anpil difikilte pou n soti. Paske nou konn ap antre a mesye. Lè pou m di se divèsyon y ap fè. Moun ki pa brav yo sèlman. Devan Teyat Nasyonal la, se la. Gason.